Medam, mesye, bonswa, byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV, edisyon espesyal. Nou vrèman kontan dèske nou avèk ou la pou jodi dimanch lan. Evidaman, n ap tou salye tout ekip ki Monreyal lan. Nou konnen ke nan moman n ap pale la, gen preparasyon k ap fèt alenstan menm. Nou envite tout moun kounya, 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 gade pou nou wè si nou kapab deja prezante nou, ou menm ki Monreyal, ki Kanada, prezante nou devan konsila dominiken an alenstan menm pou n al bay yon repons, kote ke nou pral di jisteman, nou pral denonse evidaman gouvènman dominiken an, men nou menm ki Ayisyen, nou pa ka rete ap gade sa k ap pase an Repiblik Dominikèn, ale gade frè n ak sè nou yo k ap pase mizè, medam mesye. Nou envite tout moun. Kounya la, degaje nou, degaje nou, vini devan swadizan konsila dominiken an, alenstan menm. Odela de sa, medam, mesye, ebyen, an nou pale seryezman. Paske, evidaman, kanal la pa gen manti, kanal la pa ka kanpe e l pa dwe kanpe. Men, gon lòt bagay ki trè enpòtan, m wè ke nou pa pale ase souvan. Kesyon, jisteman, mache Wanament lan. Mache an konplètman fini. Mache a konplètman fini, gen anpil, anpil moun Wanament k ap rele, k ap ekri nou la, ki di nou, Jimmy, mache a fini. Pou ki rezon, nan moman m ap pale avèk nou la, mache a toujou fèmen? Pandansetan, n ap pale de kanal. Wi, nou bezwen kanal la, men si nou gen yon mache la ki konplètman fini, m panse mache a ta dwe ouvè la. Ebyen, se poutèt sa, se nan kad sa ke nou lanse operasyon. Fòk kanal la, fòk mache a ouvri touswit. Fòk mache a ouvri touswit, paske se pa nòmal pou ke yon mache tou nèf konsa, pou mache an la, kòmsi pou nou wè ke peyizan yo poko kapab itilize l. Kiyès ki bloke mache an? Kisa k fè jiska mentnan n ap pale la? Ebyen, nou wè poko gen anyen ki ka fèt. Evidaman, nou pral pale de sa. Epi san konte, bon la, nou wè ke nan kad kesyon ensekirite a, nou wè ke jisteman gen yon gwo towo k tonbe la, pou pa di ki jwenn arestasyon. Men avan sa, bon, mwen salye Pradel depi Senmak, e frè pa m, n ap salye w, kòman nèg ye? E bonswa, nou salye tout zanmi moun Afè Bon TV, ebyen se yon plezi, ebyen pou nou menm nou kapab enfòme yo, ebyen nou pral pase anpil minit la, ebyen pou nou kapab pale de sijè ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen nou konnen ke jan ke Jimmy nou sot di la, ebyen si n ap pale de kanal la fò l fèt, men pandansetan fò nou menm nou wè mache a, paske lè n ap gade pou nou wè mache Wanament la, se yon bèl mache, konstriksyon an te byen anfòm, kote ke li dwe kòmanse ap ouvè la pou moun yo kab kòmanse vin achte. Enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, Repiblik Dominikèn, yo enstale 3 ponp pou kapab ekstrè dlo de la rivyè Masak. Ebyen, nou konnen ke nou menm n ap avanse ansanm avèk ponp pa nou an tou. Ebyen, dènye nouvèl, ebyen, lendi 2 oktòb, ebyen, nou konnen ke genyen Nasyonzini ki pral vote, ebyen, sou dosye peyi Dayiti. Ebyen, enfòmasyon ki sanse pral domine aktyalite a, ebyen, nou konnen ke se dosye Pierre Odney Rico, e yo pral ranplase li, ebyen, gen 4 pèsonalite ki, yo menm, yo kapab pran rèn ministè afè sosyal, ebyen, nou konnen ke kòman dosye, ebyen, sa te ye. Genyen tou sanksyon ki arive pran, ebyen, nou genyen pou nou kapab lage imaj, ebyen, kanal la, kòman l ap avanse. Enfòmasyon o nivo de meri, administrasyon kominal de Sèka Kavajal, ebyen, kote ke yo pran yon desizyon la, ebyen, yo mande depa de la komin Sèka Kavajal vè yon lòt, ebyen, komin, kote ke yo mande avèk Didier, ebyen, mesye ki rele Didier Ainsi-Connu, ebyen, li menm ki sanse ap fè travay, ebyen, o nivo de zòn Sèka Kavajal, ebyen, yo mande pou misye li menm li kapab kite zòn nan, se yon ameriken, ebyen, se meri ki bay yon agrikiltè 6 mwa pou l kite komin nan, paske peyizan yo akize l kòmkwa, ebyen, se li ki anpeche lapli tonbe pou peyizan yo kapab fè jaden, tandiske anpil peyizan yo menm, se la ke yo vin achte epis yo nan moman ki genyen pwoblèm nan. Enfòmasyon, gen yon pastè yo arete poutèt li abize seksyèlman yon fiyèt de 11 an. Se enfòmasyon sa yo avèk lòt n ap gen pou n kapab devlope pou ou. Pa bliye ke w ap swiv, ebyen, edisyon espesyal sa a, epi nou gen pou n al nan Grandans. Kote ke mezanmi, nou sonje tout nèg nan opozisyon ki te lage nan kò Jovenel yo, ebyen, o nivo de Jeremi, ebyen, izin asfalt ke Jovenel li menm li te prepare pou moun yo, ebyen, yo ta site non yon ansyen senatè ki li menm ki ale vòlè bagay moun yo, ebyen, yo arete youn nan mesye ki te avèk yo, ebyen, moun nan Grandans mande, ebyen, fò yo arete, ebyen, ansyen senatè sa ki li menm yo ta di li t al vòlè, ebyen, aparèy ki nan izin nan. Dirèkteman, Jimmy, nou prale o nivo de mache a. Nou konnen ke o nivo de Wanament, ebyen, e genyen yon bèl mache, konstriksyon bèl mache, e ki te kòmanse, ki fini, ebyen mache a fèmen. Ann fè yon ti gade imaj pou n wè kòman sa li ye o nivo de Wanament. Vwala, medam, mesye, se imaj sa yo ke n ap gade la, e w ap gade, se vrèman ekstraòdinè, n ap gade mache a, li vrèman bèl, li pwòp, epi evidaman sa fè nou plezi, men nan moman n ap pale la, pou ki rezon mache a jiska mentnan fèmen, medam, mesye? Lè w ap gade l sou ekran la, ou wè mache a kòmsi prè totalman pou itilize. Donk, Kisa k fè, ki rezon k koz ke mache a rete fèmen la? Se rezon sa ki fè gen anpil moun Wanament ki ekri m, k ap rele m, Jimmy, mesye fò nou pale, fòk nou di yon mo nan sa, nou dwe di yon mo. Se pa nòmal, pandan ke n ap pale de kanal la, pou nou gen mache sa ki prè a 100 pou 100. Mache a prè a 100 pou 100, n ap mande depi kounya la, se pou moun yo, si gen manifestasyon ki dwe fèt, sa k dwe fèt la, ke l fèt mentnan pou popilasyon an deja kapab itilize mache an. Nou di nou pa vle al Sendomeng, nou di nou pa, nou pran, nou granmoun tèt nou. Ebyen, si nou granmoun tèt nou, pandan kanal la ap avanse la, mache sa ki prè la, m ta renmen wè peyizan yo kounya la. Mwen ta renmen wè ti madan Sara yo kounya la ap travay, paske pa gen rezon. Paske gon bagay k ap pase anba la, gon gwoup moun Kòmsi tout sa yo jwenn y ap eseye mete l de kote pou pwochen eleksyon. Y ap eseye kòmsi depi se bagay ke w voye, depi se bagay ki ta dwe fèt, y ap tann yon fason pou lè gen eleksyon pou l fèt. Nou menm nou di nou pa nan sa. Lè dyaspora bay kòb li, li pa bay kòb li pou eleksyon. Li pa bay kòb li pou 5 an, pou 10 an. Se kounya la medam mesye. Mache a n ap mande prese prese moun Wanament, jan ke nou pran pèl nou, nou pran pikwa nou, nou pran tiwa nou, ebyen Mande pou mache a ouvè kounya Pradel, wi ann al sou sa. Wi, m panse ke se sa, fòk tout moun nèt mobilize la pou mache a ouvè paske menm si ke nou gen dlo, ebyen si nou gen de pwodui, ebyen nou kapab ale nan mache a. Men Jimmy, youn nan bagay ke nou ta renmen, se ke nou wè Ayiti gen yon gwo pwoblèm lè ke yo fè mache se atè a, kote ke nan tout pousyè la yo mete l, nou ta swete pou ke majistra Wanament la, li menm li ta eseye al gade pou nou wè. E pou yo mete moun yo sou tab, moun nan pa bezwen antre nan mache a fòk li sal, e kote ke mache a chaje ak moun. Si gen yon 50 plas, kit yo kite 50 machann ap vann, moun yo byen pwòp, e se sa pou n eseye fè paske youn nan sistèm ke nou genyen, mache yo, lè n gade pou n wè mache ke mache diri, se pousyè, mache yo, yo pa betone, ebyen byen chaje ansanm avèk machann. Pito nou pran chak jou, e nou pran plizyè jou pou n bay plizyè machann, epi lè sa l ap vin bon. Jan ke Nou t ap eseye gade l. Si n retounen toujou, Jimmy, nan menm kad dosye sa, ebyen nou pral gade imaj avèk entèvyou ke konfrè nou yo te arive reyalize, ebyen pou n al gade pou n wè kòman sa li menm ye o nivo de kannal la, paske menm si ke mache a li ouvè, men fò gen pwodui pou met ladan l, pou gen pwodui, se apati de kannal la ki pou fèt, ebyen pou kòmanse gen manje epi pou nou menm nou kapab gen pwodui o nivo de mache a. Ann gade e nou pral gade 3 imaj e sa yo kote ke se on ti vi e de mache a, de Wanament e de kannal la ki ap fèt la kote ke gen anpil moun ki pale nan mikwo jounalis yo ebyen nan kad dosye sa. Ann al gade dirèkteman o nivo de Wanament paske sa li menm li enterese nou toutotan ke genyen pwodui, gen manje ki ap fèt ebyen m panse ke se lè sa nou kapab retire vant nou nan men dominiken yo. Ann al gade. Egzakteman, nou pral pran imaj lan pou ou, men jan nou di a medam mesye, se plizyè moun ki ap ekri nou, anpil moun Wanament gen pou dyab ki pa vle pale, ki pa vle pale devan kamera, men lè konsa, lè yo jwenn telefòn nou konsa, yo pwofite pale. Nou menm nou pa gen pwoblèm, men senpleman fòk nou pran responsablite nou medam mesye, pran responsablite nou. An nou pran imaj lan pou ou, ann tande ti sa k ap pase jisteman sou kanal la. Vwala, anpil anblè, wòch, sab. Nou te deja di l gen deja gen siman, nou pa gen pwoblèm siman. Sou larivyè Masak lan, ranpè ki kontinye, ranpè ki kontinye ap rive toupatou, epi kijan, ebyen, pastè Vwala, nou gen kamyon k ap rekile la. anlè irigasyon sou larivyè Masak la. Travay yo ap pouswiv san fè souf, ranblè. Ou konn sa k bèl la? Pa gen wikenn, pa gen semèn. Se chak jou tout moun ap travay. Bon, bèl bagay, bèl bagay. Travay sila yo, nan kanal irigasyon sou larivyè Masak la. Vwala, la ki soti nan inivèsite. Eseye mete men ansanm pou nou kontinye avèk travay la, paske travay sa, e pa sèlman kanal li ye, li se chemen ki pou mennen nou dirèkteman nan chemen libète, ki pou mennen nou nan chemen delivrans. Ok, m ap di nou mèsi tout moun, mèsi. Se Bensta. Vwala, e pandan n ap pale la, medam, mesye, kanmenm nou gen bòn nouvèl pou nou, paske m konnen gen anpil nan nou, m konnen gen anpil pwofesyonèl k ap tande nou la egalman, e nou toujou ap mande kote plan, èske nou gen plan kanal la? Ebyen, an primè, medam, mesye, men plan kanal la, e m panse nou kapab tou moutre l, medam, mesye, jan n ap swiv la, sa se plan kanal Rivyè Masak la, pou moun ki ap mande an, ebyen, jisteman, men l devan w la, ou pral wè kòman l trase, se si sèten l tou piti, w ap gade l konsa, men sa se fiti kanal ke ou menm w ap swete genyen an, ke nou ta vle genyen an, epi m konnen gen anpil moun ki di fòk ta gen 2, fòk ta gen 3, men pou kounya, men plan kanal la sou ekran la, medam, mesye, evidaman, e sa fè n plezi. Ann tou pwofite salye Salomon ki avèk nou la. Wi, Salomon. Bon, bonswa Jimmy, bonswa Pradel, n ap salye tout entènot Moun Afè Bon TV, n ap salye tout moun k ap koute nou atravè mond lan, nou trè kontan pou nou rantre lakay ou. Jodi dimanch premye oktòb, sa k ap di nou rantre nan lòt mwa, nou konnen demen ap fè 2, demen ki ap fè 86 an depi ke La Repiblik Dominikèn te fè masak sou Ayisyen o nivo de Rivyè Masak. Ebyen nou trè kontan pou nou prezan avèk ou. Bonswa Pradel e kòman ye? Wi bonswa e Salomon e nou salye Leoned nou salye Stanley e mesye m panse ke nou fè anpil travay nou se enfatigab ebyen nou salye yo ebyen Salomon nou te kòmanse ap pale de kannal la piske ou toujou wanament ebyen fin di nou kòman dosye sa li menm li ap avanse paske nou wè e moun yo pale de kannal la epi yo pale de mache a mache kominal la ki ta sipoze relouvri yon lòt fwa ankò Salomon e di nou kòman sitiyasyon an ye o nivo de komin wanament. Men, e Pradel nou kapab di jiskaprezan mwen se korespondan moun Afè Bon TV depi Wanament, nou toujou prezan, nou toujou sou plas pou n ap viv evènman yo, evolisyon yo osi, men pou le moman nou kapab di ke gen toujou gen avanse o nivo de kanal e rivyè Masak la. Wi, efektivman vre mache a, anpil moun Wanament yo kontinye ap fè presyon pou wè kòman majistra otorite yo te kapab pèmèt mache a ouvè, men yo ap pale te gen kèk ti travay ki ta sipoze fini ladan, men moun yo di kounye a la se ta bèl moman pou mache a te kapab ouvè, mache Wanament lan, men sa vle di nou kapab konprann reyalizasyon prezidan Jovenel Moïse te kòmanse, men nan yon bon bagay Jimmy anpil moun ap pale se la yo pral wè mechanste anpil otorite yo menm jan an Ayiti nan Pòtoprens yo te konn ap pale magazen deta. Ou wè, ou wè magazen deta, yo pa janm gen magazen deta ouvè, paske si magazen deta ouvè fini, kòmsi gen anpil kot, anpil biznis anndan peyi a ki p ap fonksyone, pa egzanp, si gen magazen deta, gen vale kanè, gen anpil lòt bagay ankò ki p ap fonksyone. Men mache Wanament lan pa janm ouvè, selon sa plizyè abitan nou pale nan lapolis la, ki pa vle vwa yo anrejistre e Pradel, yo fè konprann, ebyen mache a p ap ouvè, se pou kapab favorize, kapab di, Mache Dayabonn nan, mache Repiblik Dominikèn nan kapab kontinye enpòte de vye bagay anndan peyi a paske yo pa vle konkirans lan. Si mache sa ouvè, anpil Ayisyen k pral achte an Repiblik Dominikèn, yo p ap gen enterè pral achte ankò, men yo di yo kenbe mache a la, yo pa vle ouvè l, men kontinye gen anpil presyon k ap fèt o nivo de vil Wanament pou kapab, nou kapab di mache a reouvè paske Atravè mache a vini, yo di yo menm, lè sa, la Repiblik Dominikèn poko ka pran frekans avèk yo, men si kanal la, ebyen plis dlo a ta fini e ansanm de pwodui yo menm ki gen Wanament, yo menm yo kapab ekspoze yo, lè sa yo pa bezwen ni ze, ni kapab, ni ze, ni chou, ni kawòt, paske yo menm yo kapab pwodui sa o nivo de Wanament, men si mache a ouvè, Y ap pèmèt pou kiltivatè yo, moun k ap plante yo vini, li menm ou ale on soup, men sa pwodui yo, ou pa bezwen gaspiye diri e pwodui. Mesye, ann serye la, m panse ke gen yon fò nou lanse alèt lan, se trè serye. E n ap gade bèl mache sa ki koute dè santèn de milyon dola, lajan popilasyon an, lajan dola 50 nou, tout sa medam mesye. Epi pandan m ap pale de dola 50 lan, mesye seryezman, m panse ke nou dwe, nou toujou ap di dyaspora enplike l nan tout sa k ap pase ann Ayiti, men spesyalman nan dosye kanal la medam mesye, E m panse ke nou ta dwe retire chapo nou devan la dyaspora ayisyèn. Nan moman n ap pale la, se plizyè delegasyon dyaspora ki ap pran direksyon Wanament, mesye. Gen plizyè k gentan rive, sa k ap pot chèk, sa k pote si, sa k pote sa. Mwen pa t konnen dyaspora te osi enplike kesyon kanal la, ou ta di se kanal dyaspora menm. Yon fason pou nou di, tèlman gen dyaspora k ap debake la, nan moman n ap pale la, 100 kote, Ekip solid la gen pou l rive, lè pou l rive a, ou deja konnen. Men brèf, mwen mete chapo devan dyaspora. 100 kote pèp la ki anndan peyi a menm menm, w ap wè gen moun ki ap soti Pòtoprens, malgre ensekirite, malgre yo bloke wout, yo menm yo sèmante, fòk y al sou kanal la. Ou ta di randevou an, medam mesye, se kanal la. Ebyen, jan nou di l, bravo, bravo, men nan dosye jisteman mache an, li pa nòmal. Li pa nòmal pou yon bèl mache osi gran, osi pwòp, poko kapab ouvè. N ap di moun Wanament, mete granmoun sou nou, paske si nou serye, si vrèman nou serye, si vrèman nou respekte tèt nou, pandan n ap pale de kanal la, mache sa pa ka ret fèmen. Oh non! Mache an pa ka ret fèmen Salomon Pradel, mache sa pa ka ret fèmen, n ap gade l, men l devan nou la. Ki rezon ki te kapab esplike kounye a la ou vle fè m kwè yon bèl mache konsa, pot kote ke jisteman madan Sara yo te dwe ap travay la, nou kite l fèmen pou la Repiblik Dominikèn, konplo sa p ap pase. Konplo sa p ap pase, se la pou nou pa ta la. N ap kontinye sipòte moun Wanament yo pou yo pran responsabilite yo. Ti gwoup sa ki ta vle sa a fèmen, nou menm n ap kanpe an kwa. N ap kanpe an kwa, se ouvri mache an prese prese. Wi mesye. Wi, bon bagay, Jimmy, bon bagay, mwen yon reyalite. Nan apeprè di mwen gen 2 moun nan, e m ap mande pou yo antre an kontak avèk dirèk dirèk, e Yvan, mesye Yvan avèk mesye Samy, pou yo antre an kontak avèk dirèk dirèk. Jimmy, gon bagay m ap fè n konprann. Pa pale de mache a, Pradel, ann fè analiz byen. Repiblik Dominikèn, chou ap gate, yo jete l, Jimmy. Tande byen wi. Ze gate, yo jete l. Poul gate yo jete l. E lwil la gate yo jete l. Kounye a ann fè analiz. Poukisa gen moun k ap mande an Repiblik Dominikèn yo pa fè don avèk pwodui sa yo? Tande byen wi. Si gen yon bagay li pa ka kenbe Pradel, men gen moun k ap mande. Gen moun ki pòv. Gen de kote an Repiblik Dominikèn, gen Dominiken k ap mal viv. Poukisa E, m kapab di, enpòtan sa yo, Pradel, yo pa ale, yo pa ale nan dè zòn, yo fè kado pwodui sa yo. Salomon, an nou pa pèdi tan avèk la Repiblik Dominikèn, frè m. Men, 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 se enpòtan, wi. Pou mache, m ap pale, se pou mache a, m ap pale. Ok. M boule sou pwen sa. Pou, e mwen pale ke mwen sou sa. Se pou mwen Pwodui y ap voye ba nou yo, sa di moun lakay yo pa ka konsome yo e yo voye l ba nou. Si pwodui yo t ap voye ba nou yo te bon Jimmy, lè di yo t ap pran l, yo fè don avèk moun lakay yo. Yo t ap fè don avèk moun ki pa ka manje, ki pa ka bwè. Bon, poukisa yo wè oubyen jete yo jete yo? Sa vle di fòk pou nou demontre ke jodi a gon nesesite pou nou kòmanse kouri evite vye pwodui dominiken yo. Paske Jimmy pa Wanament la. Kann kann ap gaspiye. Mwen pa Etazini, gen lòt pwodui mwen se gaspiye ap gaspiye. Jaden diri a, li pa, li gate poutèt dlo. M ap gade e la ankò Jimmy, tèlman gen pwodui k ap gaspiye a, sa ye, yo pa ka ale avè yo nan Pòtoprens, e yo konn sa yo fè a byen. Yo kreye yon ensekirite nan Latibonit lan. Paske si Latibonit e toujou e kenbe, lè sa moun Latibonit ap gen enterè al vann e pwodui yo avèk Wanament, al ekspoze pwodui yo nan mache Wanament. Si Latibonit pa gen pwoblèm, ebyen pandan sa ap gen diri, moun yo ap kapab ebyen al vann yo Wanament. Moun Wanament ap gen kapasite tou pou y al vann sa yo gen avèk Latibonit. Epi pwodui yo ap kapab antre nan Pòtoprens. Men ou konn sa nèg yo fè? Nèg yo bare lawout avèk yon ensekirite nan Latibonit. Yo kreye yon ensekirite nan antre nò a la pou ke pwodui e malere malèrèz yo gen yo pou yo pa antre la. Paske moun ki kòb ki gen chou a dimi, li ap gen kapasite tou pou l kouri pote pwodui pa l la nan Latibonit, nan Nòdès wi. Lè w gade yon mache konsa, dè milyon dola depanse, gade yon bèl mache. Hein? Gade yon bèl mache dimi ki fèt paske yo pa vle konkiranse Repiblik Dominikèn. Ou pa janm konn se pa Repiblik Dominikèn bay presyon tou pou evite mache a ouvè. Ou pa janm konnen paske nou konnen Luis Abinader li gen anprent li sou anpil Ayisyen an Ayiti. Kounye a, ann gade byen pou wè, mache sa kapab ede peyi a pa gen louvèti. Men malerezman Pradel, nou wè pa gen volonte bò kote otorite yo pou mache a ouvè, dekwa pou n pa konkiranse Repiblik Dominikèn an tèm de pwodui ke nou genyen, Pradel. Vwala. An nou avanse Pradel, nan kad nou ap touche kesyon ensekirite a, gon polisye ki jwenn arestasyon, Pradel. Wi, nan menm kad dosye sa, ebyen fòk nou di w ke genyen yon polisye la ki li menm misye ta jwenn arestasyon li, ebyen n ap di w ke lapolis ki li menm ki konn misye byen, ebyen misye se yon polisye ki an fonksyon, ebyen selon lapolis, ebyen misye se chofè chèf gang Krisla ki t ap eseye ale Miami nan kad pwogram Biden nan, yo arete l jodi a nan èpòt Okap. Ebyen daprè tout enfòmasyon ki sanse ap sikile la kote ke nou pral gade ebyen vizaj ebyen polisye sa ebyen misye li menm li te fè pati gwoup gang nan ki sanse ap teworize popilasyon an. Fòk mwen di w ke zafè gang nan ebyen jounen jodi a anpil moun vin konprann li ebyen tout gwo chèf ebyen anpil chèf anpil lòt moun ankò yo menm yo fè pati di gwoup gang ebyen polisye sa ki rele Mayman misye arete. Ebyen se lapolis ki arete polisye Degazon Clivens alyas Mayman, ebyen misye arete nan matine dimanch premye oktòb 2023 nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Ebyen Degazon Clivens ebyen li fè pati de la 22 zièm pwomosyon de la police nationale d'Haïti, ebyen li arete pandan ke l tap kite peyi a pou l te rann li Ozetazini Damerik nan kad pwogram Biden nan. Ebyen misye ta akize li ebyen kòm kwa li menm li se chèf ebyen gwoup gang Ti Krisla e chofè a ke misye te ye. Ebyen polisye Clivens Degazon alyas Mayman akize dèt bra dwa di chèf de gang Krisla li arete jounen dimanch la nan ayewopò entènasyonal di Kap Ayisyen kote ke misye ta pral kite peyi a a destinasyon de Miami nan kad pwogram imanitèryen pawòl komineman aple Biden, ebyen bandi sa yo arive pran li. An atandan ke n ap ret tann otorite yo, yo kapab bay plis ebyen detay ebyen sou arestasyon sa, n ap ret tann lapolis. Fòk nou di w ke ebyen Degazon Clivens, ebyen misye li menm li fè paspò l, misye fèt nan dat 5 jiyè 1986, ebyen li fè paspò l 30 novanm 2022, ebyen misye fèt nan lakou Pòtoprens, ebyen se Dugazon, ebyen Clivens, ebyen si w ap gade paspò li, ebyen w ap jwenn tout enfòmasyon, ebyen sou bandi sa ke yo arive mete lapat sou li. E fòk nou di, e bon, nou bliye di bravo lapolis ki plizoumwen ap travay semèn sa yo. E genyen tou, e n ap prale dirèkteman Jimmy, e si n ta fè yon monte nan lakou Jeremi, ebyen nan lakou Jeremi, se la pou n ta ale. E nou raple nou ke o nivo de Jeremi, ebyen kòman ke te konn gon ekip mesye la ki te konn ap pale, ebyen prezidan Jovenel mal, ebyen talè n ap gen pou n al montre w imaj kote ke mesye yo, se yo k ap vòlè, ebyen aparèy prezidan Jovenel te mete yo pou yo menm yo kapab al fè dosye pa yo, ebyen jan ke nou sanse ap pale la. E nou ap prale rapido presto, n ap di w ke genyen Konsèy Sekirite dè Nasyon Zini, ebyen kote ke yo pral deside sou sò Dayiti, ebyen le 2 oktòb, sa vle di ke dimanch 2 oktòb, yo pral gen chita pou yo chita, ebyen sou ka peyi Dayiti. Nou konnen ke se vòt, ebyen pwojè rezolisyon devan otorize le deplwaman de la fòs miltinasyonal an Ayiti kapab fèt lendi ki ap 2 oktòb la, ebyen o Konsèy de sekirite de l'ONU, ebyen selon jounal AP, ebyen fòs sa li menm li pral genyen manda pou 1 lane, se yon fòs ki pral gen yon manda pou 1 an, omwens 12 peyi yo deja aranje yo o kote di Kenya e pou ka konstitye fòs sa, ebyen rezolisyon an ki pral redije pa Lèzetazini e Lekwatè, ebyen daprè Alternews ki li menm ki ba nou detay sa yo. N ap rapousuiv nan menm kad enfòmasyon yo, nou ap monte rapido presto o nivo de Grandans e peyi Dayiti, ebyen pou n al gade imaj, paske lè n pale dosye yo fò nou gen imaj, kote ke gen yon konfrè nou ki li menm ki t ap pale de dosye ke yo t ap pale ebyen sou depatman Grandans, kote ke se pwojè asfat ebyen ke prezidan Jovenel Moïse li menm li te genyen. Ebyen kote ke nou raple n te gen anpil nèg nan Grandans patikilyèman genyen non ansyen senatè Sorel Jacinthe ki li menm ki se fè pati de gouvènman aktyèl la ebyen non l ta site kòm li menm avèk ekip li ki t al vòlè materyèl asfalt la pou y al fè izin pa yo. Ann al fon ti gade imaj ansanm avèk yon konfrè nou nan Grandans peyi Dayiti li pral eksplike nou e nou konnen ke tout pwojè Jovenel Moïse te genyen yo se kon l mouri a ebyen tout lidè sa yo menm yo wè ke se te yon bèl pwojè. Men yo pat vle pale l pou prezidan Jovenel pou bon jan travay li tap fè. Ann al koute ebyen konfrè nou nan Grandans ki pral ba nou plis detay. Wi egzakteman, nou te gentan pran ekstrè sa men nap repase l pou ou medam mesye okazou si w pat konnen pa rapò e pwojè prezidan Jovenel Moïse e nou wè jisteman tout materyèl ki te achte ebyen wi ann pran ekstrè a pou ou. Ke nap pale a la, depatman Grandans lan tèt anba, se la nou pral wè prezidan Jovenel Moïse pat ka pa mouri. E prezidan Jovenel te chaje èlmi tribò pa bò nan 4 kwen peyi Dayiti ak tout li tap travay, yo pat janm valorize travay ke prezidan Jovenel tap fè. Ebyen gen yon istwa ki pase lan Grandans lan la, gentan gen yon sèten de N Sony Fleurancier ki anba kòd nan moman ke nap pale a la, delege depatmantal Grandans lan ki se César Louissaint, ebyen fè tout swivi avèk jij depè melanje avèk lapolis, yo arete N Sony Fleurancier li menm ki antre nan izin asfat ke Jovenel Moïse tap fè, li te mete nan komin Wozo, ebyen misye antre ladan, li vòlè sèvo, materyèl yo, li pran kawoutchou, li pran motè, yal fè pwòp izin asfat yo pou yo kapab vann moun nan peyi Dayiti. Bagay la pa ka ret konsa, nou wè lè yo mande kiyès ki mèt fim sa, yo di se senatè Sorel Jacinthe li menm ki se mèt fim sa ki se MCCO, ebyen senatè Sorel Jacinthe òdone ti mesye l yo antre nan izin ke Jovenel Moïse tap fè pou pèp la, konsa pou wout te ka fèt nan depatman Grandans lan, yo vòlè motè, yo vòlè sèvo, kawoutchou, yal fè pwòp fim pa yo ki rele MCCO. Bagay la pa ka ret konsa nan peyi a, fòk lajistis foure bouch nan koze a, paske senatè Sorel se opozisyon li te ye sou prezidan Jovenel Moïse. Se yon tanbou 2 bouda jenòm sa ye. E nou wè kounye a la, se dèyè Ariel Henry lap mache. Ariel Henry pa ka fè nèg sa yo pa pran kòd, nèg yo ap vòlè materyèl leta, materyèl kap itil pèp ayisyen an, ebyen yo antre ladan, yo pa gen otorizasyon pou yo antre ladan pran sèvo, pou yal fè pwòp fim pa yo, nap mande lajistis mete nèg sa yo anba kòd pou vòl sa nèg yo fè sou izin ke Jovenel Moïse tap fè ki tap itil pèp ayisyen an. Se la nou wè peyi a pap ka devlope avèk jan de politisyen sa yo, politisyen ki pap panse pou pèp li, politisyen ki pa vle wè chanjman nan peyi a, ebyen nèg yo antre nan materyèl leta, yo pran tout pyès yo bezwen, yal fòme pwòp izin pa yo ki se MCCO. Bagay la pa ka ret konsa. Pataje mesaj la lan tout peyi a pou nou kapab demaske vòlè sanvègòy sa yo e yo arete youn deja pou yo kontinye mare vakabon sa yo k ap fè zak brigandaj nan peyi a. Kòm depatman Grandans lan pa gen moun, se sa k fè mesye sa yo kapab ap banbile nan byen leta konsa. Sinon, pèp la te dwe antre lakay nèg sa yo, boule yo ansanm avèk tout fanmi yo paske yo pa. Ayisyen an, se yo menm ki mete pèp la nan mizè sa yo ye jodi a la, pou yo toujou ap manifeste, pou y ap pran 1000 goud nan men yo, pou y al vote sanvègòy sa yo, ki se machann pouvwa, tanbou 2 bouda, ki lan tout pouvwa nan peyi Dayiti. Zanmi mwen yo, bagay la konplike, toujou sa ki gen rapò avèk enfòmasyon, chèf gang kriminèl Izo, nou konnen ki se chèf gang. Vwala, e medam mesye, vwala, se trè serye. Nou te oblije pase sa paske nou menm nou toujou di, jan de enfòmasyon sa yo, ou dwe konnen yo, fòk ou konnen yo, epi fò nou sitou denonse yo, epi depi se moun ki kanpe k ap denonse sa yo, n ap felisite sa. Wi Pradel, an nou avanse pou Salomon, mesye. Wi, n ap avanse, ebyen nan menm kad enfòmasyon. Wi. Alo, Fadèl, m te vle fè reyaji sou sa, Jimmy, pandan semèn nan, efektivman vre, nou kapab di genyen yo sabote, vandalize izin asfalt e nou konnen ki te gen o nivo de Grandans. Kounye a, sa, kounye a, selon sa nou te pale avèk plizyè moun nan Grandans, Jimmy, Nou avanse letan ke Salomon ap wè si l kapab jere son an pou nou, paske nou wè son an gon eko. E pandan se tan, n ap avanse, n ap avanse. E wi, kanal la ap avanse la. Menm pandan wikenn nan la, mesye ap travay Pradel, se sa ke nou genyen la. Imaj yo devan nou la. E se trè byen. Wi, frè m. Wi, pandan ke n ap pale la, ebyen n ap di w ke apati de 12 è la, ebyen bòs yo menm yo te fè yon kanpe, yo te pran yon ti poz, ebyen kote ke y ap demare vè 2 zè, ebyen kote ke y ap eseye fè planifikasyon, ebyen pou yo ka rekòmanse, e nou konnen ke lè sa a se lè poz, ebyen pou yo menm yo kapab manje. Enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, operasyon, ebyen lapolis ki lanse operasyon 4 pòch stope, ebyen pa lapolis, ebyen n ap di w ke le nome. Ebyen Lovensky alyas 4 pòch ki se manm gang baze a mòn lopital de Port-de-Paix yo stope li nan lannwit ebyen samdi 30 septanm 2023 nan echanj de tir avèk ajan polis nasyonal Dayiti. Ebyen afwontman sa te fèt ozanviwon de 8 è ebyen nan ri Amiral Killick ebyen denome ri lopital ebyen selon enfòmasyon kominike pa Otorite polisyè yo, ebyen nap di w ke bandi sa yo arive e touye li, ebyen se Lovensky alyas 4 pòch ki se manm yon gang ki baze nan mòn lopital nan lakou Port-de-Paix, ebyen misye li menm li bwè e dlo bouch li. Enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite e aktyalite a, ebyen nap di w ke nou konnen ke Jimmy yè fè. Kanal sa li menm li ap frape la, e paske se nan dat 30 out ebyen yo te demare ebyen kanal la, ebyen jodi a fè yon mwa, e yè fè yon mwa, e nou panse ke te gen yon ekip moun ki yo menm ki t ap travay seryezman ebyen nan menm kad dosye kanal sila. E si nou prale rapido presto, nou prale o nivo de Kavayon, ebyen Kavayon nou konnen ke gen yon gwo ensidan ki genyen la o nivo de Kavayon kote ke genyen yon sitwayen, se yon ameriken e ki li menm ki sanse ap travay ebyen o nivo de zòn ebyen Kavayon, ebyen nap di w e li konnen ke li menm li sanse ap travay, lap fè sa nou ta rele epis, ebyen pandan ke nou menm nou genyen e pwoblèm kote ke e se e nan zòn Sè Kavajal aksyon sa li menm li pase, ebyen nou pral gen chans talè pou n kapab swiv on ti bout imaj, ebyen nap di w ke ebyen blan li menm genyen la mairie de Sè Kavajal e ki mande, ki ekri avèk mesye Didier ensi koni, yo mande pou l kite komin Sè Kavajal ebyen pou l ale nan yon lòt komin nan peyi Dayiti, ebyen la mairie de Sè Kavajal ki reprezante pa Raphaël René, Debel Banav epi madam Ruth ebyen paran respektivman mè e asesè swit avèk plizyè petisyon angaje pa yon bon nonb de sitwayen e sitwayèn e nan komin nan epi kri yo fas avèk entansyon ebyen absans de pli e pa gen lapli ki tonbe nan zòn yo e ki fè anpil yo gen anpil pwoblèm ebyen yo mande nan yon delè de 6 mwa ebyen e swa e oktòb 2023 a mas 2024 ebyen yo mande avèk blan pou l kite pou l abandone ebyen komin Sè Kavajal pou l ale nan yon lòt komin ki li menm li vle nan peyi a. Ebyen desizyon sa li menm li pran pou kapab evite tout enfraksyon regretab koze pa sèten ebyen manb mal entansyone de la kominote. Lameri Sè Kavajal yo prezante salitasyon fratènèl li e kote ke yo mande l pou li menm li kapab kite e zòn nan. Ebyen ann al fon ti gade pou n wè Ebyen ki travay ke blan sa la li tap fè o nivo de zòn Sè Kavajal, ebyen kote ke yo mande pou li menm li krazon kite sa poul kite e pwojè a poul al nan lòt komin. Ann al fon ti gade poun wè kòman sa li menm ki reyaksyon genyen bò kote kèk moun e paske se la pou yo fè epis mwen panse ke teren sa si ke lameri li menm li mete blan k rele Denis an ameriken an li mete l deyò ebyen sou tè a si se tè leta ebyen fò yo menm yo ta fè pousuit ansanm avèk dosye sa kote ke yo ta sipoze fè tout efò ebyen pou jaden li menm plantasyon pa kraze paske gen anpil moun Mirebalais ki pa ka jwenn epis ebyen se la yo ale. Ann al fè yon ti gade yon ti bout nan imaj sa. Vwala, ebyen, an nou swiv imaj sa, medam, mesye, n ap eskize nou si nou wè kalite a pa two klè, pa two bèl. Men, jisteman, nou tande se yon etranje, misye genlè vle enplike l nan kesyon agrikilti lan. Donk, popilasyon an ki vle mete l deyò. Jan nou di, oke, nou mande depi se moun k ap antre anndan peyi an, fòk yo gen viza nòmal. Menm jan yo antre lakay pa nou, menm jan n al lakay yo, nou gen viza, kounye a la, fòk yo kapab gen viza pou antre lakay nou. Men la, popilasyon an la vle mete youn deyò la, e genlè n ap ekspedye sa, n ap konjedye sa, men brèf, fò nou konn pou ki rezon. Èske rezon ki fè ke popilasyon an vle kòmsi mete l deyò nan zòn nan, e nou pral eseye konn pou ki sa. Men, medam, mesye, nou p ap bay tèt nou manti, pèp la pa egare. Si gon rezon, antouka, an nou tande, an nou tande, epi pa lasuit n ap pote yon opinyon. Li fè plantasyon sa e jodi a ki ka bay anpil anpil kote pwawo. Ann fon ti pale avèk sitwayen sa, se Didier. Didier kòman w ye? Bonjou, bonjou, bonjou. Vwala. Jodi a la tout pitit sè Kakavajal ki deyò peyi a, sila yo ki ap viv nan lòt vil yo, ap jwenn chans ap gade travay sa. E jodi a la, nou wè gen anpil moun. E pale nou enpe de plantasyon sa e anplis tou de moun ki la yo. Bon, tout moun w ap gade la, se machann ki vin achte paske gen yon ti pwoblèm mi anba lè. Donk, yo kouri vin isit reapwovizyone yo paske pa gen epis nan plato a. Epi. O, sa se epis? Sa se epis. Ok, men yo di m gen pwawo la tou. M pa fè pwawo a ankò. Li yon ti jan pi difisil. Ok, ok. Li vann pi byen, men li pi difisil pou fè. Ok. Epi, mwen gen apeprè isit pa jou antre 10 a 60 moun ki travay la. Paske plant sa li vrèman sansib, sa vle di ke fò jaden an toujou ret pwòp. Li renmen ret pwòp, li renmen dlo, li renmen angrè. Epi mwen fè 2, mwen sèvi a 2 angrè. Mwen sèvi a angrè chimik ki sot Sendomeng. Paske sa dominiken an, sak la pi plen ke sa ki vann nan peyi Dayiti. Epi mwen fè angrè biyo, sa vle di ke mwen gen 2 gwo biyo dijestè ki sèvi m pran, mwen mete tout pay, tout fatra m genyen, m mete yo la. Ok, ok, ok. La. Ya. Epi m gen machin ki moulen pay lan, epi m retounen pay la nan jaden an. Donk sa fè ke la m ka fè epis sou epis, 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 toutan, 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 toutan. Ok. La nou gade w gen yon kantite tè, e tou dènyèman nou te la, nou te wè pwawo, e ou di jodi a ou pa fè pwawo, bon m te twonpe, m te panse se te pwawo, vwala se epis. Ki lòt bagay ou konte fè, piske jodi a peyi Dayiti gen yon kriz l ap travèse, piske se te Sendomeng, e jodi a la gen posiblite pou peyizan yo ta fè manje, e ou menm tou, w ap ede pwodui pou ede kominote ayisyèn nan, sitou nan Plato Santral. Bon, m ap ret nan epis lan, paske ou konnen nan syèk n ap viv lan, fò vrèman konn sa w ap fè a. Paske yon moun ou mèt gade yon ti jaden epis, se yon gwo envestisman li ye. Paske ou konnen fò w ka wouze l, epi rantre nan lòt kilti, m ta renmen, lòt kilti m ta renmen rantre ladan l se pwavwon. Men pou fè pwavwon, fò gen greenhouse, fò gen sè. Paske gen de ti bèt ki atake pwavwon. Ayiti ka fè manje, men gen anpil kontrent. M panse premye kontrent lan, se bèt vwazen lage nan jaden. Sa se premye andikap anpeche yon moun fè jaden. Dezyèm andikap, se lapli. Si pa gen lapli, ou pap gen jaden, ou pap gen dlo, ok. Mwen gen yon pwi la, m pral fè yon dezyèm pwi la, ok, ou konprann? Ok. Paske m pa gen ase dlo. Twazyèm pwoblèm, bon, se gen de fwa otorite lokal yo ki tèt yo pati. Pa egzanp, mwen menm nan sitiyasyon ke m ye la, m resevwa yon lèt de la meri ki di m m gen 6 mwa pou mwen pa la ankò. Oubyen sa k rive m, se mwen menm ki chèche l. Ok, e ou di m ke lamèri e voye yon lèt ba ou, li ba w yon dèle de 6 mwa. Kisa yo repwoche w? Èske efektivman pou yo menm sa w ap fè a li pa o pwofi komin nan osinon gon lòt bagay yo repwoche w? Ben, yo di m konsa, se mwen menm ki anpeche lapli a tonbe. Lamèri ki di w sa? Wi, li nan lèt lan. Li vrèman yon lèt trè amizant. Epi, Men lapli a pa tonbe nan plizyè lòt zòn. Se menm katastwof yo. Dayè, m pa viv nan komin nan, se pitit komin nan. Men genyen Ench lapli a konn pase prè de 3 mwa l pa janm tonbe, Tomasik, Mibalè menm jan, èske dirèkteman se menm bagay la pou ou? Se ou k mare l tou lòt bò a? M pa konnen. Men, mwen menm m ta renmen, tout tan m di moun Senka yo sa, m di, si nou gen yon moun nan Senka konn mare lapli, mennen n ban mwen. Ok, mwen m ap sispann fè jaden, m ap pran misye, epi nou pral, depi gon match foutbòl nan lemonn, nou pral wè pwomotè yo, n ap di bon, n ap mare, n ap mare lapli a. Ou konprann? Paske yon match foutbòl, oubyen Donald Trump ap fè yon diskou. Vwala, antouka, nou tande medam mesye, bon la, dosye sa nou oblije pridan, paske etandone nou pa gen tout dosye an, E nou wè popilasyon an vle mete l deyò pou pa di e meri an. Bon, se si sèten. Gen kèk, gen anpil bagay anba nou pa konnen. Gen anpil bagay nou pa anba nou pa konnen. Nou pa ka jije twò vit. Men se si sèten, fòk nou konnen moun sa yo, bon, misye ap, misye kreye travay. Men m panse ke li enpòtan. Nou pa dwe vann tè nou yo. Moun sa yo, si yo vle vin travay, y ap vin travay. Y ap kreye travay, nou pa gen pwoblèm. Kite yo kreye travay, men se pou nou konnen ke manje sa yo k ap, ke y ap pwodui la, èske pwodui sa yo se pou nou? Èske se pa pwodui y ap pran pou y al voye lòt bò? M pa gen pwoblèm, yo gen dwa kòmsi ekspòte wi, pa gen pwoblèm, men fòk yo kreye travay e sitou fòk yo byen peye moun yo. A wi, gon abi medam mesye, fò nou di l, gen anpil abi k ap fèt la. Pandan n ap pale de pwojè agrikilti, pandan nou menm nou la a, n ap fè efò la, gon gwoup la a, yo menm menm, se yon ekip votou yo ye, y ap gade pòtinite yo kapab jwenn. Donk, jan nou di l, popilasyon an, tè nou yo pa vann ni. Peyizan yo pa vann tè nou, kounye a la se nou k pou travay. Travay tè nou frè m. Donk nan ka sa a m oblije pridan, nou pa ka di twòp bagay etan done nou pa gen tout dosye an, men bon, men meri a di se misye k bloke lapli a, bon se egzajere enpe kanmenm, men nou oblije pridan. Pradel, wi an nou avanse frè pa m. Wi, n ap avanse paske nou oblije pridan, afè bloke lapli a Jimmy. Non, se egzajere. Wi. Men pou misye pale kreyòl konsa Pradel, sa vle di se pa yon nèg ki, se yon nèg ki la lontan tou wi. Se yon nèg ki donnen nan peyi a wi. Men nou pa ka di twòp bagay mal sou li, etan done nou pa gentan gen kòmsi twòp enfòmasyon pou nou ta al di yon bagay mechan, yon bagay de byen, an nou prefere rete nan mitan. Ou konprann? Wi. Enfòmasyon yo, n ap avanse, ebyen n ap di w ke gen yon pastè yo arete l paske misye abize seksyèlman yon ti fi de 11 an. Ebyen ajan polis ki afekte nan divizyon dankèt ebyen sou deli seksyèl e la vyolans domestik yo arete yon resòtisan ayisyen ki rechèche depi madi dènye. Ebyen se sa ke Listin Diario o nivo de Sendomeng yo aprann nou. Ebyen pastè a yo akize l kote ke l fè pase pou yon pastè relijye epi misye ap abize seksyèlman yon fiyèt de 11 an ebyen nan minisipalite Pedro Brant ebyen pwovens de Sendomeng. Il s'agit de Claude Joseph Pastè John. Ebyen ti non sa yo ba li Pastè John ki kaptire nan lopital Doktè Rodolfo de la Cruz Lora ebyen o kilomèt 24 dans la dite municipalité. Ebyen selon rapò preliminè yo, vè 22 zè 30 ebyen nan dat 15 mas, ebyen le surnommé Pastè John, Pas John, ebyen mande avèk ti pitit la pou l akonpanye l swadizan pou l al achte kèlke choz ebyen pou madanm li, ebyen li te mennen l nan jèn, li te mennen jèn fi a nan yon montay kote ke li menm li te arive e komèt krim sa, ebyen krim seksyèl, se sa ke Listin Diario li menm li fè konprann, wi, paske sa e se yon ka ki repete kote ke jounen jodi a tout moun se pastè, tout moun se dyak, tout moun se apot, ebyen m panse ke se nan ka sa ke yo arive vyole ti pitit la, e sa fè ke nou mande Gen moun ki legliz yo, fò nou trè pridan paske gen de moun ki pran pòz se lesenyè, lesenyè ki voye yo, mande w ki kote. Efektivman Pradel, medam mesye, jan nap swiv la, nou toujou dil an nou pèmèt dyaspora vwayaje san ke l pa achte tikè, ebyen sa se vil Wanament ke nap gade la, Pradel, Salomon, paske gen anpil moun lè nou pale de Wanament nou plis rete sou kanal la, men se Wanament wap gade la ok, wap gade vil la, vil la trè bèl, E Salomon, m panse w kapab ban nou plis eksplikasyon. Vye vil la trè bèl, men li te ka pa, li te ka pli bèl ankò. Li te ka pli bèl pou nou nèt, Salomon. N ap gade imaj yo la. E wi, e Jimmy, e n ap gade vil Wanament e ki parèt vrèman, vrèman e bèl e nan sa n ap montre yo. E Wanament, e mwen m di moun sa, E Jimmy, Wanament e se yon kote, bon, li manke devlope, men se yon vil ki vyèj, se yon vil e an tèm de popilasyon ki vrèman redwi pa rapò avèk lòt depatman yo, e paske gen anpil moun Wanament yo plis ap viv an Repiblik Dominikèn, e Jimmy, yo fè ale vini, e se pandan fwontyè a fèmen, e gen kantite moun ou wè la, ou kapab wè yo la, men yo plis fè ale an Repiblik Dominikèn, swa y al fè tankou lè wikenn yo, swa Dominiken ki dwa vin pase wikenn yo la nan vil Wanament, e yo menm yo ale, men m kapab di majorite e moun Wanament se an Repiblik Dominikèn oubyen Okap yo prèske poste Jimmy. Men se yon vil mwen kapab di w ki vrèman, vrèman bèl Jimmy, se men konparativman avèk lòt depatman yo, men jan m di w la tou an tèm de popilasyon ki vrèman redwi e kantite lòt moun lòt depatman yo genyen, men m kapab di vil la Jimmy w ap wè se plis moto w wè k ap sikile, an tèm de machin ou wè gen mwens machin k ap sikile nan vil Wanament, men gen anpil chofè moto ki di tou, gen pandan kanal rivyè Masak la gen anpil chofè ki sòti Okap, gen anpil moun ki sòti. Gen anpil moun ki sòti, nou kapab di Jimmy, o nivo de Okap vin Wanament Jimmy. Wi, Pradel. Wi, n ap avanse nan menm kad enfòmasyon ki sanse ap domine aktyalite a, ebyen o nivo de peyi Dayiti, ebyen jan ke nou sot ap pale la e nou e di li e n ap repete l ankò, ebyen n konnen ke demen lendi 2 oktòb la, ebyen yo aprè konsèy ebyen sekirite Lonu ebyen yo pral chita sou ka peyi Dayiti kote ke yo pral soti avèk vòt la, ebyen pou nou menm nou konnen kisa e ki sanse ap soti la, ebyen nou konnen ke se fòs miltinasyonal la ki li menm ki genyen pou rantre nan peyi a. E dènye nouvèl se lendi 2 oktòb kote ke Nasyonzini pral vote sou dosye Ayiti a. Enfòmasyon yo nou prale nan menm kad sanksyon ke Kanada li menm li. Wi, Fadel, anvan w antre enfòmasyon Kanada ak pati avèk caricom sou dosye Ayiti a, bon, sa abitye fèt. E pa bliye non, nou te toujou ap di sa la, nou te toujou di y ap mennen nou yon kote. E kote y ap mennen nou an, pa bliye, majorite peyi nan Konsèy Sekirite Loni an, ki fè pati Konsèy Sekirite Loni an, yo pa t ko vle kesyon e fòs miltinasyonal la. Nou wè, m te di nou y ap mennen nou yon kote, e kote y ap mennen nou an, pou kapab konvenk ansanm de peyi ki poko janm mete yo dakò avèk, e nou kapab di Lèzetazini, pou ke yo antre la. Sa vle di, mwen, n ap konprann jodi a, e plan e ki te genyen pou kapab e pèmèt bandi yo kontinye kreye latwoublay anndan peyi a, moutre ke sa ki gen la, fòk yo tonbe dakò, Jimmy, e ou wè, enben, e final yo di w, enben, pral genyen yon vòt la, m poko konnen, èske Larisi ak Lachin ap mete yo antann yo pou yo resi dakò, paske ou wè nèg yo, m te di nou sa, se kreye y ap kreye pwoblèm anndan peyi a. Lè w wè gang yo ap, men, kesyon w ap poze mwen, Jimmy, La, ou wè m te di l ankò, e m ap redi l ankò. M mete nan tèt mwen, gang yo, di m fini, m mete nan tèt yo, gang yo, yo menm yo gen yon avantaj, yo ba yo garanti, yo mèt kraze peyi a, men depi blan antre la, e il semblerait que y ap genyen sa k rele amnisti a, m di men, e ou wè jodi a yo fè travay entènasyonal la, e jiskaske ou wè entènasyonal la tonbe dakò, enben ou wè tout moun manm nan Loni yo, yo pral vote linanimite, selon sa mwen aprann dè demen la sou kesyon yon fòs miltinasyonal ki pral dire 1 an anndan peyi a pral. Wi, n ap avanse, ebyen pou n avanse nan menm kad enfòmasyon yo, nou prale dirèkteman o nivo de gouvènman ayisyen an, gen minis afè sosyal e di travay Pierre Audney Rico, ebyen misye la, yo prale e ranplase li, ebyen fòk nou di se pap dòmi la depi plis ke kèlke jou la, ebyen se òdonans jij Jean Robert Morin li menm li te soti, e òdonans sa a minis la ki enkilpe ensi ke gen 4 lòt pèsonalite yon enkilpasyon ebyen ki sera e sinonim de limojaj ebyen selon on sous pwòch di pouvwa ebyen yo konfye ansanm avèk plizyè jounalis. Gen tou kominote entènasyonal la swit prè ki ap swiv prè ebyen travay mesye Morin ebyen se yon jij ke yo fè anpil konfyans ebyen difisil pou gouvènman pou l gade minis la pou nan kad dosye koripsyon sa e ke nou konnen ke ebyen minis la li menm li pral soti la e gen non lòt moun ke yo pral mete. Medam e mesye, se la ke nou kanpe e nou konnen ke nou prale e talè pou nou kapab bay plis enfòmasyon pita. Nou chape. Ebyen, pandan n ap di moun babay, pa bliye pataje emisyon an, an menm tan tou abòne avèk Moun Afè Bon TV. N ap rekòmande ankò Yves avèk Samy, mesye Yves avèk Samy, rantre an kontak avèk mwen dirèkteman. Babay tout moun, n ap pale pi ta pou yon lòt emisyon Moun Afè Bon TV. Babay tout moun. Vwala, mèsi anpil medam mesye, e nou konprann ke nou menm nou an deplasman, nou pap kapab pran apèl, nou dwe deplase kounya. Ebyen a pli ta, randevou kase, nou gentan konnen, nou konn tout bagay, m pa bezwen di plis. Ebyen a pli ta, ke Bondye beni nou, e nap vini trè byento. Babay, map kite nou sou ti ekstrè sa, pataje pou nou. De voir Tim Hortons. C'est porteur d'espoir. Acheter un beigne au vermicelle orange et 100 % du produit de la vente ira à un organisme autochtone. Moun sa yo gen depo andan Sendomeng. Men, lè w ta byen gade, èske moun nan pral kraze yon kay pou l al fè yon kay tou nèf? Li deja gen kay. Men si yon moun pa t janm gen depo anndan, mache a te ka ouvè. Ou t ap enterese vin nan mache a. Men pa gen dirijan ki ka kontwole sa. Tout moun ki gen depo anndan, tout fèmen la. Dayabon, aktyèlman kounye a la. Kounye a pa gen leta ki ka pale. Andan gen yon konsil. Mwen konsil sa m pa konn si se pou y manje, si se pou y flannen, si se pou y dyaloge ak wadèvè. Pase nou poko janm tande revandike pou Ayisyen andan nan Dayabon. Menm. Menm lè Ayisyen ap pase nan fwontyè a la, y ap fè nenpòt bagay, pa gon moun ki ka pale. Sèl moun si y wè yon Dominiken ap fè yon abousadò lò Ayisyen, sèl fwontalyè yo. Sèl fwontalyè yo. E sa mete pou konsil, yo mèt te kraze tout Ayisyen Dayabon. Èske w konprann? Men mache a, se yon pwoblèm de dirijan ki fè li pa ouvè. Ou deja wè. Èske pou granmoun lakay ou, pou se lakay moun pou al mande konsèy men sa pou fè? Se yon konplo li ye. Èske w konprann? Se yon konplo li ye. Pa egzanp, ou gen dwa vin chita nan mache a la. Oke, ti malere yo ka vann de ti grenn bagay, se lè mache Dayabong lan ouvè, yo sot Dayabong, yo chita la. Èske w konprann? E kantite moun k ap vann Dayabong, se Ayisyen. Dominiken pa vle ak Dominiken. Ke kèk ti grenn bagay. Bon, Dominiken plis bagay yo fè. Mwen se yon nèg ki gen 13 an Sendomeng. Sèl bagay m kwè Sendomeng fè, depi pon la fin travay, se sèl bwè ki enterese. Men se Ayisyen ki plis achte nan men Dominiken dabò. Èske w konprann? Men si te gen yon lè vrèman dirijan Ayiti, mache sa pa t gen dwa fèmen menm. E aktyèlman la, kote Luis Abinader fè travay sa la, se la si te gen moun an Ayiti pou mache a te tou. Gaz yo ba w. Baton yo ba w. Pèp la te ka fè yon grèv lè vrèman pou mache a ouvè. Men ou konnen anfas la se yon dwàn ki la. Fwontalyè yo pa t ap janm ba pèp la eksè pou rantre la vre, pa gwoup. Ou pa konprann? Sa pou l ta fèt, fòk se komite asosyasyon de Wanament ka mete tèt ansanm, yo chèche mwayen wè delege, yo chèche mwayen wè majistra, yo chèche wè tout komite zòn nan, epi yo fè yon reyinyon, epi yo di men tèl jou y ap vin kote majistra pou yo konn sa y ap fè. Mesye nou tande, se rezon sa ki fè ke nou di nou menm e fòk e gen e presyon ki fèt an ijans pou mache a ouvè. Mwen salye nou, babay, a pli ta.